Medam, mesye, bonswa. Kanal Frankne, jodi a nou pote enfòmasyon pou ou ki ekstrèmman enpòtan. Pa bliye toujou rete abone ak chèn nan, pataje videyo yo, epi fè zanmi nou yo konnen kisa k ap pase aktyèlman la nan lemond antye pa rapò ak maladi kowonaviris la. Jodi a nou pote pou ou lis peyi ki gen aksè pou vwayaje ale ann Ewop pou moman kowonaviris ap vale tèren anpil kote nan mond lan. Se moman sa pou pran ti tan w, pou pran ti chèz pa w, pou pran kas pa w, pou chita nan yon kwen pou w ap tande kòman mond lan ap vire, kòman mond lan ap bouje, èske gen espwa pou vi ankò, èske pa gen espwa pou moun viv toujou. Ebyen, aprè sa ki fin pase nan mond lan la, kote ke tout bagay ap boulvèse, e pa gen okenn peyi ki te rive vrèman byen, byen, byen jere oubyen gen kontwòl pandemi kowonaviris la. Men ofinal, te gen kèk peyi pa rapò a estrateji de itilizasyon yo te fè, fason yo te chwazi pou yo te jere pandemi an, yo te rive kanmenm chita pale pou yo gade kòman yo te kapab aksepte pou kèk peyi ki te afekte pa kowonaviris pou yo kite sitwayen sa yo kite peyi yo pou yo ka vwayaje ale an Ewop. Donk nou gen yon lis de plizyè peyi, talè nou pral kòmanse site pou nou pral ba w nouvèl la, nou pral ba w jounal la jan li ye a, jan l ta sipoze ye a nan de pla men w. Wi, nou pote enfòmasyon, bon jan enfòmasyon pou ou, enfòmasyon ke w ap bezwen pou w kapab gen kontwòl sa k ap pase nan mond lan e answit tou pou w konnen kijan sa ye epi kijan deplasman chak grenn sitwayen nan peyi sa yo ke m pral site a la pou rive nan kontinan Ewop la ki se youn nan kontinan ki trè vast, ki trè gran e se kote tou anpil touris, anpil moun ale al vizite, al vwayaje chak jou nan mond lan, pou n pa di chak ane, paske chak jou touris yo ap soti nan tout peyi ale vizite peyi an Ewop paske yo gen de moniman, yo gen de pla, yo gen de gastronomi, yo trè trè avanse nan domèn kwizin e domèn touristik tou. Se sa k fè anpil moun toujou deside vle chak ane oubyen chak yon peryòd de tan nan ane an pou yo al vizite an Ewop, pou yo al dekouvri bèl kote, bèl plaj, bèl otèl, bèl restoran, tou sa. Ebyen zanmi, n ap fè n konnen ke daprè chita ak pale sa ki te fin fèt sou kesyon nonb peyi ki sipoze gen aksè pou vwayaje ale an Ewop pa rapò a fason yo te rive jere kriz pandemi kowonaviris la. E pami lèkèl nou gen anpil peyi ki te fè valè yo pa rapò avèk jan sa te ye, kit li te ti peyi, kit li te gran peyi, e nou remake anpil peyi ke yo ta konsidere kòm ti peyi te fè fas ak maladi pandemi kowonaviris la, jiskaske jounen jodi a la, peyi sa yo gen aksè pou yo ale an Ewop san sitwayen sa yo p ap jwenn okenn difikilte paske yo legalize yo, yo ba yo mwayen sa, yo te itilize estrateji, metòd kle pou yo te kapab konbat maladi kowonaviris la. E pa bliye toujou mete kach nen, maladi a egziste tout kote nan mond lan. Tant ou itilize kach nen, se tant ou kapab evite kwape maladi kowonaviris la epi pwoteje zanmi w, fanmi w e antouraj ou. Fòk nou toujou fè tout sa ki enpòtan pou nou pwoteje tèt nou, paske lè nou mete kach ne, nou lave men nou, nou mete gan, se youn nan mwayen ki ka ede nou evite kwape maladi kowonaviris la, ki nou konnen se youn nan maladi ki ap ravaje lemond la, e se premye fwa tout moun rive pè maladi sa yo konsa. San nou pa pran tan n ap ba w lis peyi sa yo, premye peyi a li se Aljeri. Aljeri se youn nan peyi kote ke yo te rive e otorite aljeryen yo te rive fè tout mwayen posib yo pou yo te pwoteje sitwayen yo kont kowonaviris pou pèp yo a, pou sitwayen yo pa t rive degrengole nan maladi sa. Dezyèm peyi a se Le Canada. Le Canada ki plase an dezyèm peyi kote ke sitwayen sòl sa yo ka kite Kanada libè libè, san okenn difikilte, san okenn pwoblèm. Twazyèm peyi a se Ostrali. Ostrali se twazyèm peyi ki kalifye kote ke sitwayen yo ka kite teritwa sa, sòl sa, pou yo ale pran plezi oubyen ale nan kad dafè nan kontinan Ewop la. Katriyèm peyi a se Mawòk, le Maroc. Nou tout konnen ke Mawòk se yon. espas ki gen, se yon peyi ki vrèman bèl, se yon peyi ki gen yon pakèt bann bèl sit istorik pou vizite, epi selon istwa li tou. Pa bliye, tout moun ki Mawòk ka ale ann Ewop nan moman sa la. E senkyèm peyi an se Le Japon. Le Japon gen aksè pou tout sitwayen yo, tout japonè yo, kèlkanswa jan sa ye sou o Japon, ou ka kite Japon pou w ale ann Ewop. Ok? Ka kite Japon pou w ale ann Ewop. Nou gen Montenegro, nou gen Le Japon toujou ki kapab kite pou ale ann Ewop. N ap fè yon ti rektifikasyon tou piti nan jounal la, e peyi avan Japon se Montenegro ki kalifye ou ki elijib pou travèse ale nan kontinan Ewop la pou yo ale pran plezi yo e gen reyinyon dafè tou sa, se le Montenegro. Nou gen lòt peyi ki se Nouvèl Zeland. La Nouvèl Zeland se peyi tou ki gen aksè pou ale al vizite, al pran plezi, al regle sa ki enpòtan nan kontinan Ewop la. Aprè Nouvèl Zeland, nou gen la Jòji. La Jòji se si tout sitwayen ki nan peyi Jòji gen aksè lib, gen tout otorizasyon yo san yo pa stope yo, paske yo menm yo te rive jere pandemi kowonaviris la menm jan a lòt peyi sa yo ke m site a la, se sa k fè yo ap kite yo rantre san difikilte nan peyi ou nan kontinan Ewop la. Nou gen le Rwanda. Nou gen le Rwanda. Rwanda li menm se menm jan ak tout lòt peyi yo. Tout sitwayen ki Rwanda yo, Rwandè yo, yo mèt prepare yo si tout fwa yo te vle rantre ann Ewop. Yo pa bezwen pè, yo pa bezwen gen okenn difikilte, yo ka rantre nan peyi Ewop san pwoblèm, san kè kase. Nou genyen lòt peyi a ki se La Sèbi. La Sèbi li menm san okenn difikilte, tout moun ki se La Sèbi kapab kite La Sèbi pou yo ale ann Ewop. Sa se yon bèl travay, sa se yon bèl bagay kote ke tout peyi yo te pran responsablite yo an men. Nou gen peyi sa ki se Kore di Sid. Sou Kore di Sid nou konnen se nan aktyalite Kore di Sid gen gwo pwoblèm avèk Kore di Nò paske Kore di Nò vle atake Kore di Sid kèlkeswa jan sa ye yo deklare yo lagè. Se Kore di Sid. E aprè Kore di Sid nou genyen le Thaïlande. Thaïlande se kote ki bay anpil lèt, kote ki bay anpil lèt, nou konnen ke premye pwodiksyon se lèt e yo menm yo ka kite teritwa yo a, sòl yo a pou yo ale ann Ewòp. Aprè Thaïlande, nou gen kòm peyi e nou gen kòm peyi nou gen kòm peyi Uruguay. Uruguay li menm se kote ke tout moun ka deplase ale pran plezi yo. N ap pwofite enfòme w ke jiska prezan y ap travay sou yon vaksen kont kowonaviris atravè lemond. Chak peyi ap goumen pou yo jwenn pa yo. E aktyèlman la, kòm enfòmasyon, Etazini se youn nan peyi ki pa kalifye pou kite sitwayen l yo ale nan kontinan Ewop la paske kowonaviris kontinye ap vale teren nan teritwa pa yo a. Pa bliye, renmen, pataje, kòmante epi abòne ak chèn nan. Jeff Berry, The Visionary, la pou sèvi w e la pou pote bon jan mesaj pou ou.